anlè yo twa, y ap frape l, yo vòlè de chèn sou li. Yo vòlè pou 150 dola. Nou toujou al reyini, nou 67 la ansanm. Y ap rekonfòte tèt yo antre yo. Se konsa m vin parèt, m al chèche yon radyo. M di Romario, sa w ap fè la cheri? Pye w pa bon, pi pa rete la pou pa gen anyen non. Pou si gen kouri. Li di m, alò ti mesye w konnen la talè pral vin jwenn ou. M di, ban m al pot radyo ale, talè m ap tounen. Epi se konsa pandan m ap pot radyo ale, m tande blokodo, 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 se bri katouch, wòch k ap voye. M kouri antre m pot radyo. Aprè yon bon m tande yo di wouch! Men yo pran Romario. Men y ap touye Romario. Depi tan m pete kouri. M kouri isi, yo di m men bakòp la fè anwo. Yo di m non se pa la, yo di m li la. Tanto gen moun ki di m konsa, men yo met kagoul nan tèt Romario. M di wouch, y ap tiye m. M kouri anwo, m kouri anba. Lè m di non se pa kouri pou m kouri, se aranje pou m aranje m pou m fè kout fil, pou m konn sa k ap fèt. Lè kout fil fèt, yo di yo remèt li bay yon lòt bakòp. Men, depi lè m ap chèche Romario a, tout mesye yo di a, w ap chèche Romario, se tan pèdi. Y ap ban nou misye se vre, men l ap mouri kanmenm. Misye pran twòp baton, li frape l twòp nan poto fè a. Depi anndan nan restoran l ap pran kou, li p ap viv. E efektivman vre lè m parèt, m jwenn Romario k ap lakay sè lòt sè li la. Se konsa m wè se san Romario ap ponpe. Romario se san l ap ponpe. Lè m di l cheri piga w benyen non. Li di m non, l ap benyen, l ap vini talè, talè l ap nèf. L ap bat pou l wè si la reprann li. Paske l ap lite, l ap lite. Romario ap lite. Tout nan maten lè m vin la, m jwenn manman an pran fèy, l ap fwote pou l al benyen l. Romario ap lite. Tout nan wè l nan aswè, Romario ap kenbe men nou, l ap peze nou, l ap lite. Romario ap bay yon pakèt bout vyann. Ki vyann yo ye? Èske se trip? Èske se trip moun detache anndan vant yo? Èske fwa moun detache anndan vant yo? Yo lage l atè devan 57 la, yo fòse l antre nan 57 la, l al kay sè a. Nan 57 la. Kounye a menm nou kouri lè yo di nou li la, nou plonje n al jwenn li. Se konsa tou depi lè n fin jwenn li, se Romario a. Lè l fin rann kont san, li rann rèd chè. Epi, li bay dènye soupi li. Paske doktè pa t ka jwenn ki kote, pa ki kote fè radyografi, tout sa yo fè, yo pa wè ki kote pou yo manyen kansè a. Paske nèg yo just mete yon kansè a viv vwa anndan Romario, l pete. Romario pase pa la fè a 29 an daj. Yon moun ki pase 10 an pa mache. 19 an pa sifi pou li, pou l ta jwi lavi. Pou n retire lavi l konsa. Li te maladi a, m te wè ki te tiye l. Jounen jodi a la, ki sa l fè? M ka konprann. Nou pa vle yo filme. Nou pa ka konprann pou yon jèn gason 29 an, li leve kote fanmi l ap depanse kòb depi l tou piti, li rive ka mache malgre l bwate, li antre nan yon lekòl pwofesyonèl pou l aprann videyografi, pou de bakòp soriken parèt pa gen mouvman, pa gen kawotchou k ap boule, e lefètke nèg la telefòn li, mezanmi kiyès moun ka pran yon metye ki pap anvi pwofese l. Pou lefètke nèg yo sible nèg la yon telefòn, nèg yo debake, yon nèg bwate, nèg yo kouri dèyè l, san defans nèg yo pran l, yo bat li, yo maspinen l jiskaske aprè 2 jou li mouri lopital. Nan ki jou sa a rive? Sa rive samdi 6 fevriye. Nan ki zòn? La anfas Dèlma 67. Kote nou tout reyini, nou kanpe la, e san pa gen okenn mouvman nèg yo debake yo vin fè sa yo vin fè. Pale nou enpe de Romario, kisa, pale nou enpe de li. Romario se yon jèn ki leve la Dèlma 48 ok men manman l la kòm nou sot wè l la tout fanmi an k reyini se yon nèg ki fèt tou maladif se li malad nan pye jan nou te ka remake l la se yon nèg ki malad nan pye se pa yon nèg yo te gen espwa k t ap mache avèk fòs ak kouraj se sa fè w ap wè tout moun k ap tout moun ki konnen l yo ki ap fè pòs yo ap fè y ap pale de kouraj misye yon nèg ki trè kouraje. Avèk yon laj trè ta, li leve l mache, li al lekòl, e kote tout fanmi l se sou kabann yo te konn ap soutni l. Kounye a la, nèg la fini lekòl li, li renmen videyografi, l al nan videyografi, l al nan tou pwodiksyon, e se yon nèg ki toujou gen plezi pou li konfese, pwofese metye l aprann nan, e jounen jodi a, pandan l ap eseye kòmanse rèv li, paske rèv li fò l gen yon paj YouTube kanmenm, e se sa nèg yo ba li kòm rekonpans. Se Romario an peu de mots. Petèt nou gen yon pakèt prèv moun si nèg k ap fè pwopagann yo atestan se pa yon pwofesyonèl, se yon moun kèlkonk lan, yo ka al nan Q production kòm asasen ki te vin touye l yo, yo pran bous li, yo pran badj li, yo pran telefòn li. Nou menm antanke jounalis, nou konnen yon ankèt p ap kanpe la. Nou ka ale nan Q production, n ap wè se yon ansyen etidyan Q production, Romario Saint-Trilus ye. Mèsi paske nou vini, paske m pa kwè nou ka fè yon etènite ap pale. Sèl sa nou konnen n ap mande jistis pou Romario. Sa fè 3 jèn gason nou pèdi nan 48 konsa, nou bagay la pa ka kontinye konsa. Donk Romario se te chèf li menm ki t ap travay nan moman an? E Romario se te li sèlman ki te nan liy nan avè nou kòm yon pwofesyonèl an videografi. E pa t gen lòt nèg ki te gen rapò avèk jounalis nan liy nan avè nou. E nèg yo, nèg yo, raple m ap raple nou ankò, nèg yo, malgre misye rale badj Q Production pou l paske wè l make près, yo bat li ankò plis. Se kòmsi se yon kriminèl yo te bat. Èske nou te rive idantifye nimewo bakòp la epi ki inite tou? Nou pa rive idantifye paske nan moman an nou pa konprann anyen, se just nèg yo debake bat moun, kraze tout sa k anndan, pwente zam nan figi misye jiskaske yo bat li premye sa yo fè, yo kraze telefòn nan, yo kase badj la, yo pran bous li al avè l. Ki inite raple nou inite a? SWAT, SWAT, 2 zo eken SWAT ki debake. Anviwon 3 zè pral nan 4 è. Sa w ye pou Romario? Nou se yon frè, yon zanmi fanmi an, e nou toujou ansanm. E w ap gad nan tout foto ki ap pibliye sou rezo sosyo yo, w ap wè nou tout la, w ap wè nou tout te chita ansanm, byen pezib. Mèsi bokou. Paske yon nèg ki bwate, ki mache trè ta, ki rive fini lekòl li pou rive al aprann metye l, al nan ti pwodiksyon pou l aprann videyografi mesye. Se yon nèg ki gen anpil kouraj. E fanmi an pa t gen espwa sa a menn. Pandan lè fanmi an fin gen espwa sou nèg la, lè yo wè l ka leve, l ka mache, li ka itil tèt pou yon bagay menn. Pou nèg yo debake nan yon zòn, pa gen kawotchou k ap boule, pa gen anyen k ap fèt. Pou nèg yo pran yon nèg, just paske l gen telefòn, yo debake, petèt se yon masak yo t ap vin fè, yo wè nèg, petèt se misye ki gentan ka gen imaj yo. Se konsa nèg yo fè l. Paske yon nèg pa ka yon telefòn nan men li rale yon kat. Li gen yon metye l ap kòm pwofesyon ki se videyografi. E lè sa nèg yo jwenn se kòm se stimilan nèg yo jwenn pou yo touye nèg la. Nèg yo bat nèg la jiskaske l al mouri lopital. Men sèl sa m konnen, nèg swat yo, yo touye yon nèg ki san defans. Men, yo konn kote pou y al goumen. Y ap manyen yon lòt nèg ankò. Yo konn kote pou y al goumen. Se pa la, se pa la pou yo vin fè sa yo fè a. E se pa yon ti inosan tankou Romario, yon nèg ki pa menm ka kouri. Yon nèg ki pa menm ka kouri, mesye. Gon frè ki di yon bagay ki fon pòs sou Facebook, li di, se sèl yon polisye, yon ansyen polisye, wi misye. Misye di se yon sèl polisye avèg ki pou ap kouri dèyè yon nèg tankou Romario pou l pa wè se yon nèg inofansif. Sèl si yon polisye ta avèg. Sèl sa n ap di nèg swat yo. Nou pa sible lapolis tout antyè. Nèg swat yo. Yo konn sa yo fè a. Hey, hey, Stanley, Stanley. Bon, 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 bon.